Bonjou, bonswa tout moun, byenvini, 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 byenvini sou chanèl Junie la Bella, byenvini yon lòt fwa ankò. M ap di w si w byenvini sou chanèl sa, pa bliye anvan w ale pou w abòne, pataje, epi kite yon kòmantè pou mwen. Ou menm ki deja fè sa, m ap di w mèsi, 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 mèsi. Ou p ap regrèt paske w te abòne avèk chanèl sa. Videyo jodi a, se yon videyo kote nou pral pale de rien, de tout. Nou pral pale de sa ki enpòtan, nou pral pale de sa ki pa enpòtan. Videyo jodi a, se yon videyo ke m te anvi fè epi m fè l. Videyo jodi a, se yon videyo ke m pral pale, m pral di sa ki enpòtan, m pral di sa ki pa enpòtan. Pou ou li ka enpòtan, pou mwen li ka pa, pou ou li ka pa enpòtan, men pou mwen li ka enpòtan. So, m ap di w pa avanse videyo a. Pa retounen sou videyo a. Gade videyo sa paske videyo sa se pa, ou pa oblije ap gade m si m ap di betiz. Ou pa oblije ap gade m si m ap danse nan rara. Ou pa oblije ap gade m si m ap fè foto kò touni. Ou pa oblije ap gade m si m ap di, si m ap fè vye bagay sou rezo sosyo. Ou ka gade m tou si m fè bon bagay sou rezo sosyo. M pa di moun ki fè foto toutouni, m pa di moun ki ap danse nan rara se move moun, yo pa bon, m pa di anyen. Men chak moun ou gen chwa pa w, ou fè, ou viv lavi w jan ou vle. Anvan m antre nan videyo a, m ap kite nou avèk intro a epi m ap tounen back. Ok. Videyo jodi a, kòm nou ka wè l nan tit la, se pale. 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 Lè w tande m di pale, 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 se pa pale m pral pale, m pral pran tan w men m p ap di anyen. M pral pale de fi, m pral pale de gason. Lè m di m ap pale de fi, m ap pale de gason, sa vle di ke m pral pale de tout moun an jeneral. M pral pale de tout moun an jeneral. Li ka eksperyans pa m, li ka eksperyans pa yon lòt moun, li ka eksperyans pa w ke w poko viv. Lavi, si w, toutotan ou pa mouri, gen anpil eksperyans ke ou pa t menm panse ou pral eksperimante, ke ou pral eksperimante yo. Ok, m p ap tèlman vin fè pale anpil, m ap rantre nan sa m pral di a dirèkteman. Ou menm jèn fi, ou menm madanm, ou menm mouche, ou menm jèn gason, ou menm whatever sa w ye a. M pa bezwen konn si w te ka manman w, ka papa w, ou te nan travay, ou pa t nan travay. Si w marye, si w pa marye, ok. Ou gen yon mennaj, ou gen yon madanm, oubyen ou gen yon moun ke ou panse se sex friend ou, li ye. Ou gen yon pwoblèm avèk moun sa. Pwoblèm sa pa oblije al ka vwazen an. Pwoblèm sa pa oblije al ka vwazin nan. Si madanm ou pa gen, si madanm ou pa gen plim nan dèryè li, ou pa oblije ap rele zanmi w pou ap di l, oh, manzè tou pa gen pwèl, eskize m pou langaj la, men se konsa jèn gason pale. Si madanm ou pa konn fè manje, sa ret lakay ou. Si madanm ou pa konn pase, sa ret lakay ou. Si madanm ou pa konn, kòm, kijan pou m, kòman pou m ta di l, pa konn netwaye kay, sa ret lakay ou. Ou konprann? M pa di si fi a twonpe w sa ap ret lakay ou tou non. Men, gen de ti bagay fò nou evite. Gen de ti bagay ki senp. Nou pa oblije fè bagay yo long. Pa egzanp, ou nan yon relasyon avèk yon moun. Epi, ou gen yon ti defo. Paske chak moun, ou gen kalite, ou gen defo. Kèlkeswa moun li a. Moun ki san defo a, li poko egziste. Moun ki te san defo a, li mouri pou nou, li monte kote l te monte a, m poko konn kilè l ap tounen. Moun ki san defo a, li pa sou tè sa, mezanmi. Tout moun gen defo. M gen yon ti defo, ou ale, ou vle kite m pou ti defo m genyen an. Tandiske moun ou pral pran pi devan, ou pa konn si l pa gen nenpòt 100 oubyen 100 000 defo ki pi rèd pase sa w te kouri kite m pou li a. M renmen avè w, m fè yon erè, ou gentan soti pou w touye tèt ou pou erè m te fè a. Se kòmsi ou menm ou pa konn fè erè ditou. E pa lèzòm ou ye? E pa lèzòm ou ye, gen yon moun ki pa fè erè sou tè sa. M ret avè w, oubyen m renmen avè w, se mwen ki pou lave rad ou, se mwen ki pou fè manje pou ou, se mwen ki pou lave tenis ou, se mwen ki pou lave kalson ou. Madanm ou m ye? E madanm ou m ye? Gen tout ti bagay sa yo fòk nou konprann yo. Lè w renmen ak moun nan, pa vle di ou nan kay ak moun nan. Oubyen pa vle di w plase, pa vle di w marye ak moun nan. Gen 3 diferan bagay mezanmi. Ou ka plase a moun nan. Ou ka marye a moun nan. Men w ka renmen a moun nan. Renmen se renmen. Renmen se renmen. M pa di si m renmen avè w, m pap dòmi lakay ou pandan nou renmen an. Men m pa pral pran yon abitid. Si nou gentan gen 25 an renmen nou poko janm pral marye, ok, sa se yon lòt faz, se granmoun k ap rantre, sa se yon lòt faz nou sipoze chavire bagay yo. Men si nou fenk renmen, lendi m lakay ou, mardi m dòmi, mèkredi m dòmi, jedi m dòmi, vandredi m dòmi, e samdi m dòmi, dimanch m dòmi. W ap leve yon bon lè, w ap wè m demake, w ap wè fi a demake, parèt lakay ou ak malèt li paske abite l abite, l tou abite. Fò w fè diferans menaj plase avèk maryaj. Lè w marye ak moun nan, gen tout diferans, se yon gran diferans avèk lè w renmen avè l. Lè w plase ak moun nan, se yon gran diferans avèk lè ou renmen avèk moun nan. Renmen se renmen, plase se plase, maryaj se maryaj. Ou pa ka renmen ak moun nan, w ap rale mwa lakay li, plase w plase. Ou pa ka renmen ak moun nan chak sa, m pa di ou pa ka rann moun nan sèvis, oh non. Mennaj ou li ye, ou pa ka kite l mache sal. Men gen gason an k fè eksprè. Li gen kòb la, li pa peye bay fè lesiv pou li. Li tann se ou menm ki pou vin chita ak zo dèyè w la, ou lave tout rad yo, tout kalson l, tout tenis li. Lè l mete l, li pa vin file w, l al file yon lòt fanm ki gen pi gwo bouda, oubyen si men w fin blanch nan fè lesiv pou li nan samdi, nan dimanch l al file yon fanm ki men l pa blanch ditou, men l tout zong li woze. Ou fin fè manje a ba li, ou fin boule men w ou fè manje a ba li. Eske n tande Bella ki pran ti tèt videyo a nan men m? Eske nou tande Bella ki pran ti tèt videyo a nan men m? Ou fin boule men w nan samdi, nan dimanch, ou fè manje a ba li, nan dimanch apremidi l al file yon lòt fanm ki pa t menm boule men l. Kèk fwa y ap kouri pou ou ki gen yon ti defo, y al tonbe nan yon moun ki chaje ak defo. Soti nan branch cheve nan tèt li rive nan zòtèy pye l. Se pa sèl mesye yo, fanm yo tou. Yo konn redi fè gason travay pou yo. Gason an ap fè jounen nan mason. L ap fè jounen nan leve bokit dlo. L ap fè jounen nan leve siman. L ap fè jounen nan netwaye machin. L ap fè jounen nan pouse bourèt. Pou l pot lajan pou l bat fanm nan, fanm nan menm ap bay yon ti blòdè l. Ti blòdè a menm pral pote l ba yon limena. Limena a li menm pral pote l ba bon nèg li. Ou ka panse se li ki vrèman mennaj ou, tandiske l gen yon vrèman mennaj. Tandiske vrèman mennaj li a gen yon lòt vrèman mennaj. Ok? Se yon, fò n fè lojik ak bagay yo. Tout bagay yo se lojik. Tout bagay yo se pale. Pa kite yon moun paske l gen yon erè. Pa kite yon moun paske l fè yon erè. Pa kite yon moun paske l gen yon defo. Tout moun gen erè, tout moun fè erè, tout moun gen defo. Pa kite yon moun tou sou, m pa konnen, gen moun sou jan, gen moun ki konn ap, m pa konprann kòman m ta di sa, men sa son bagay m ap di la, son bagay ki vrè, vrèman verite. Tout moun konn sa. Gen gason ki tèlman frekan, gen fi ki tèlman frekan, depi sou gade yo, yo p ap menm kanpe pale avè w. Sou gade yo, yo p ap menm kanpe pale avè w. Fanm yo pral kanpe pale avèk la, yo pa gen anyen nan tèt yo. Ou menm yo pa t vle pale avè w la, ou chaje bagay ki nan tèt ou. Ou jis pa, ou pa moutre w a laparans. Ou pa parèt, ou pa moutre po a, men anndan, ou chaje eleman ke moun sa, li t ap chache nan men yon moun. Men fason li wè w, li gentan jije w. Li gentan jije w nan aparans ou. Tandiske li pase la, li wè w, li pa pale avè w, ou pa nan ran l. Ou pa nan nivo l. Li al kanpe yon limena pi devan, zong men longè, cheve, fo plim je. Tandiske fi sa a se yon tèt poupe. Li se yon tèt vid debou. Li se yon moun ki, kòmsi m ta di w, pi mal kon ata gaz. Jan yo konn di l la. Li pi mal kon ata gaz. Nan lavi, ou pa kouri, ou pa, se pa nan lavi. Se pa kouri ou kouri, ou kite moun nan, ou kouri vole ou ale, ou kite moun nan paske l fè yon bagay. Ou kouri vole, ou kite moun nan paske li fè yon ti erè, paske l gen yon ti defo. Aprann jere sa antre nou. Aprann, nan relasyon, sa k pou fè relasyon mache, baz relasyon an se lapawòl. Baz relasyon an se kominikasyon. Si w pa kominike a moun nan, moun nan p ap janm konprann ou. Si w pa pale a moun nan, moun nan p ap janm konprann ou. Pa egzanp, ou sot travay, ou jwenn moun nan, li pa fè manje. Ann pran egzanp, ou pa t kite kòb. Li vini, ou jwenn li pa fè manje. Ou rantre l ak baton. Oubyen w di o, w ap fè sesi, w ap fè sela. Anvan w rantre l ak baton oubyen w kòmanse joure l, poukisa w pa mande l? Sa k fè m pa jwenn manje? Sa k pase? A, cheri, pa t gen kòb non, oubyen m ta pral fè manje wi men sa k pase? Ou rantre l ak baton, ou pa ba l tan pou l pale. E bat ou te vin bat ou, bat l ou fini. Ou pa ba l tan pou l pale. Oubyen ou te ba l lave yon tenis pou ou, tenis lan pa t fin chèch paske l te lave tenis lan ta. Sa k pase m wè tenis lan mouye, ou pa t lave l bonè? Ah cheri, pandan m pral lave tenis lan, tèl bagay rive, tèl bagay rive, m pa t gentan lave l, ekskize m, sa p ap rive ankò. Boww! Li fini. Men lè w jwenn tenis lan, li pa sèch, ou rantre l anba baton. Li pa gen tan pou l pale, pou l eksplike w. Kounye a, apre sa, lè moun sa al kouri kite w, ou pral vin fè je w chèch devan lakay li. Vin fè jako pye vèt devan lakay li pou ap kriye, fè je w swe. Pou di moun sa, o, ekskize w, sa p ap rive ankò. Non, gwo po toujou ret gwo po. Si w se gwo po, w ap toujou ret gwo po. Gwo po p ap janm chanje. Gwo po p ap janm chanje. Aprann chanje moun ki nan men w lan. Aprann aprann moun ki nan men w lan. Aprann retire defo moun ki nan men w lan. Aprann moun ki renmen w, ki nan men w lan pou l pa fè erè ankò. Se pa tout ti bagay ou di w kite l. Se pa tout ti bagay ou fout l yon souflèt. Se pa tout ti bagay ou voye l ka paran l. Se pa tout ti bagay. Ou ka ap voye l ka paran l la tandiske ou pral panse ou pral jwenn yon moun oubyen ou pral panse moun ou pral jwenn nan pral pi bon pase l, manti ditou. Kèk fwa sa w kite a, se sa w p ap janm ka jwenn ankò a. Sa w panse w kite a, se sa ou p ap janm ka jwenn ankò a. Sa w te panse ki te fasil la, se paske l te renmen w ki fè l te fasil pou ou. Tandiske yon dwa gen yon moun. Ou ka ap koze a yon fi, sou premye jou w koze avè l la, l reponn ou. Ou panse fasil li fasil? Humm. Li gen dwa renmen w san l al avè w, tandiske gen dwa gen 100 k ap koze avè l depi 3, 4 an, 5 an, l pa janm renmen avè l. Men li nik wè w san l al avè w, li renmen w. Pa kouri dèyè moun ki nan men w lan. Poutèt li fè yon erè oubyen di w ap jwenn yon limena, w ap jwenn yon dyaspora. Dyaspora sa gentan gen madanm pa l, limena sa gentan gen limeno pa l. Yo tout ap chache deyò a, yo tout tann nas, y ap tann pwason rantre ladan yo. Ou menm ki gen ti mari w, ti madanm ou, ti mennaj ou, ti boubout ou, menm si se de kou w ap fè avè l. Kenbe madanm ou anba zèl ou. Plwaye l, foure l nan pòch ou. Pa kite moun vin ba w tripotay. Dayè, si w nan yon relasyon ou kwè nan tripotay, relasyon sa pa fè 3 jou. Si w nan yon relasyon ou kwè nan, e m sot fenk wè manzè pase la, kou w rive w kite l, relasyon sa pa fè yon semèn. Kwè nan moun ki nan men w lan. Di moun ki nan men w lan, ou te merite l oubyen li te merite w. Paske bagay yo pa fasil deyò a, kounye a moun ki nan men w lan, ou gen dwa lè w t ap koze avè l, ou pa t bezwen 1000 goud, ou pa t bezwen 100 dola ameriken, medam kounye a yo, si w pa gen 1000 goud, ou pa gen 100 dola ameriken, yo p ap ret avè w non. Kounye a w ap jete sa ki nan men w lan pou w panse w pral jwenn yon lòt. Bagay yo pa piyay deyò a. Kounye a tout medam ouvè je yo. Tout mesye ouvri je yo. Tout sa m sot di la yo, m pa di yo pou gason espesyalman. M pa di yo pou fi espesyalman. M pale an jeneral. Paske fi ap chèche, gason ap chèche. Tou de bò ap chèche. Ou menm ki gen mari w, medam, ou menm ki gen mari w, m pa konn si se mennaj ou gen, si w se fi ou ret a fi, si w se gason ou ret a gason, si w se gason ki ret a fi. Si se fi k ret a gason, kenbe ti madanm ou, ti mari ou, ti mennaj ou, ti boubout ou, si se de kou w ap fè avè l, pran l, plwaye l, mete l nan bous ou, tout kote w prale ou foure l anba bra w, w ale avè l. Paske ni fanm ni gason, yo pa fasil ankò. M ap di w, pa bliye, silvouplè, anvan w ale, abòne, pataje, epi kite yon kòmantè pou mwen anba videyo sa pou di m kisa w te panse. Pa m ale, n ap wè nan yon videyo ki p ap twò lwen. Bye!